M salye tout moun, avan m kòmanse m ap di kouraj avèk fanmi, zanmi, fanatik Mika. E premye mesaj la se la famille Benjamin pa janm fè GoFundMe, mande dis, mande dat, non. E nou mande priyè nou menm pou fanmi Mika. E aba kidnapping, so lage Frédéric Dupoux ansanm avèk tout lòt moun nou kidnape yo, aba kidnapping. So silvouplè, m pa konn si e leta pou m di oubyen tale. M pa konn kòman pou m vire non an pou m pale. So tanpri, lage Frédéric Dupoux avèk tout lòt moun nou kidnape yo, aba kidnapping. E kouraj avèk tout moun ankò. M swete Bondye beni nou, m renmen nou anpil. One love. Mèsi paske w te ret nan fen videyo a, mwen espere ke w te vrèman enjoy videyo a. Si w potko abòne, abòne avèk paj Rovenson 509 sa paske w ap toujou jwenn anpil bèl videyo, tout pi bèl enfo ki gen yo se sou chanèl sa w ap jwenn li zanmi m. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.